Manti, genlè tout bon. L ap kouri ale, e li konn kiyès ki pral ouvè pou li. Li kite kle a nan men l, l ap kouri ale. Vwazin. E manti m ap bay. E pa konn si pa nan kay la vre? Non, bon. An vle di bagay serye pale a? Bon, e manti m t ap bay. Kòman konn si sòti a li? Kòman? Li pa gen kle nan men l epi sòti? E pa manti m t ap ba ou? M di w Quincy pati toutouni. Men sak sou Quincy a pa menm sanble yon pantachoula. M te di w sa, w ap kouri desann, kòmsi e manti m ap ba ou, ou kite kle a. M kite w ale? M kite w ale? Ok Quincy. Ok. Yo di m ou fèt depi a 5 è. Depi a 5 è yo di m ou fèt. Vye lè sa a menm depi 5 è l fè nwa. Men kounya la m vin la, m pa jwenn yon grenn moun. Deja se riske m vin riske vi m nan yon fèt deja, m pa konn si yo p ap dekouvri m a si yo p ap kenbe m la jodi a. M pa konn sa k ka rive m la. Paske si pitit granmoun sa ap vin la jodi a vrèman vre, fò m te mache yon kagoul. M ap fout fizye l la. Depi nan pa pòt la la m vide l atè la yon katouch. Ok, depi m pase. Ou salye m, m salye w nou se zanmi. Ok? Ou ka panse Ou pa oblije gen nimewo telefòn mwen. Ou ka panse li konsa men pou mwen li pa konsa. Pase w wè la depi avè lè m fin wè w la w ap domine lespri m anpil. Ah bon, domine. Ou wè la m sonje ke ou te kanpe m pou yon bagay e m te di w non sa p ap ka fèt. Kounye a w ap di m depi lè w kwaze m w ap domine. Kòman sa? Ou wè la depi avè m ap mache se non w sèlman m ap site gen anpil moun k ap di m fou. Oh waw, ebyen ou genlè deja fou cheri. Si w potko pran lari konnen w ap pran lari paske wè mwen menm m pa ka renmen avè w ok. Antoulèka m prese m pap ka rete non. M vrèman prese. Tande m tande sa m ap di la. Dezole cheri. Shit. Sa fè 2 fwa wi m kwaze ak yon moun si l pa vle kanpe tande m non men. E fanm sa fò m genyen l nan vi m kanmenm. M santi la cho. M pa konprann la menm non. Lè e pa lafèt la, m tèlman prese. Sou moun mwen k mete m la tou wi. Salut beau gosse. Oh zanmi, m manke panse e pa lafèt la ap fèt la wi. Jisteman, se mande m pral mande w èske se pa lafèt la? Enben lafèt la mwen m vin la wi. Fanmi ki moun ou ye ou menm? Nan ki fanmi ou sòti? Mwen fanmi Charles. Oh fanmi Charles, ou pa rekonèt yon granmoun yo rele anba fanmi lòt level bagay nan zòn nan? Non. Ou pa fanmi moun sa? M pa fè wout bay granmoun menm menm. Sa vle di a ti blòdò an afè. Yeah. Mezanmi ou tante m wi. Ah bon? Ou vrèman tante m wi. Ou gen kòb? Ki kòb? Bon si w te kòb m ta pran m foure nan pòch mwen. Anfèt ou pa peye ti adoken pou mwen silvouplè? Madanm depi e de lajan ou pale pa mande m pou moun. Adoken. Adoken. Ou pa konn yon jenòm ki rele Adoken? M pa gen kòb, pa mande m kòb. Adoken, Adoken. Ok, pa gen pwoblèm vwazin. Vwazin, m panse w te la avè m. Ou te la avè m. M te ka konfye w avèk Quincy. Kòman se pou m kite w la? M di w siveye pou mwen, ou pran kle a, ou ouvè pòt la. Mèsi. Se pa mwen ki ouvè pòt la. Mèsi ban kle a. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa konn anyen. Tonnè boule m pa t konn si w te nan eta sa mwen menm. Non. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Non. Mèsi. Ou serye vre? Mwen te pi mal kite kle a nan men w. Ou a, kòmsi w pran kle a, ou ouvè l, ou mete deyò. Kot ou ye la menn? Gade kaka mesye. Ti malpwòpte m di w ey fout bò poto a m ye gèt manman w wap fout nève m menn. Fout di malpwòpte a men kote m kanpe oh oh. M pa konprann ou menn, m pa konprann ou. Kòmsi ou fè m pede kanpe la deja menn, yo e sesi menn, kòmsi oh. Èske w konn sa w fè a? Ou pa gen dwa banm poto sa menn. Èske w konn sa w fè a? Ou pede di m pou m mennen w nan fèt, pandan se tan w pede fè bagay malpwòpte fè sesi. W ap di m vin nan fèt oubyen w ap m ap pede di w pou mennen m nan fèt? M te mande w pou mennen m nan fèt? Anben, anben ou pa bezwen, ou pa bezwen ale ankò. Kite mele m wi dam. Dayè lòt bò a la ap chache kriminèl. Wè lòt bò a la chache kriminèl. Kite mele m sa gade m. W ap wè, w ap wè m tou mete men. Nan kisa sa gade m? Kounye a w gentan vin pran pòz pou pi nève ke mwen pandan m ap chache w nan tout lari m pa ka jwenn ou an. Ba, kòmsi, wè yè swa papa, wè yè swa papa, wè lè fi di w papa, m pa, ey, wè yè swa m sèt sou bonm ou fòt djanm menn. M pa nan kaka konsa menn. Ki mele mouda m? Paske m pa santi, m pa santi l mouye menn. Lè w pran nan fant djanm nan ou pa t merite l? Kòman m pa t merite l la? Èske w pa t merite l e sa m mande? Ou vrèman bèl wi. Oh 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 oh. Kote Graj menm pral a sa tik sa t nan menl lan? E pa ti sa tik nan? Ki non mari sa? Adoki? Kounya fanm pa pou ou wap kale kòw. Wè mwen menm mwen la m tou sou fè jalou. Fanm pa pou wap kale kòw. Sa e madanm mwen ye. M tou sou fè jalou. Ya, m di w, m di w, m di w dwa pale avè m papa, gon fason w dwe pale avè m. Ki fason? Wè w leve men nan figi m, dènye fwa w fè sa. Paske nou pa fout mwen asid batri nan kay la. E kò la asid batri w la? M al bò, mache. Mache, wè, wè lè w rive lòt bò a. Lè w konn kòman pou pale m al deplase. Kòman lè m kòman m kòman. Lè w konn kòman pou deplase m kote m kanpe a la w a deplase. Kòman, sa manzè ap di la? Sa w tande a wi. M pa Ban m di w bagay, ey! Nan telefòn m sot sa? Ban m di w, ou di m ou bezwen boutik, e pa vre? Ou di m ou bezwen machin. E dwa pou ban mwen. E fèt la wi. Se fèt la k pral fè bagay sa w tande. M merite sa pa konsène. Enben ou merite l m konnen w dous wi. Enben ann ale non. Pale byen ansanm avè m pou m deplase. Ou konnen diskisyon pa ka bay. An sa. M santi l ap pidi. Gade w pran kokayin pou nou. Mezanmi kote moun kap fè fèt la? Kote Adoken? Deja la nèg wap ap vini avèm wap vire wi mwen menm. M te gentan mande w si w gen kòb deja wi. Demen nan fouk map vin fè lè wap pale m de kòb la. Ma de po bouda m wap pranm konsa dayè m gentan vann deja. Se moun ki bay plis la m apati avèl ok. Men nan renmen lajan konsa wap pran fè sik. Epi. Ou konn sak pase vwazin? Depi l ta gwòs, w ap reskonsab li. Mwen menm? Li ansent, w ap reskonsab li. Sa m konn nan bagay Quincy? Bon mwen menm li ta gon bagay ki rive l, tonnè kraze m men menm vwazin m ap jwenn avè w. Hey! Mon Dieu. Oh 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 oh. Kounya la e bèlsè MTS ki dèyè lèd ki lèd konsa. Humm. Gade mòd bèlsè MTS mesye. Madanm nan lèd tankou pitit baka. Gade yon fen. Humm. Jèn non, pa manti jeneral la. An alon non men, ou fout kanpò. MTS sanble yon bon resepsyonis wi. M ap antre kite w wi. Men blood New York tounen blood New Year's. Hey! Ok. Sa Sa la, oh oh. Yo lèd menm jan. Blood New York vin a makak parèy li. Men blood New York. Mwen menm tonnè kraze m se sèl fanm mwen ki te lèd sou tab la m tap touye tèt mwen. Ou pa chante non ou gen la. Gen moun ki fè efò a tout ki fè efò l bout lèd. Kolo gentan download cheve sa. Men m pat konn si w te nan eta sa non. Pou m pran kle a m kite w fout mwen kit ou mete l deyò. E pou m pa ka rive l pou wè. Ah yo gen rezon yo di rann sèvis bay chagren an. Mwen menm wi. Mwen menm wap wè, wap wè ki bwa m chofe. Ou lagel sou dom vra. Ebyen ok m pa gen pwoblèm map pranl. Map pranl ak kouraj. Ma wi, pandan w fin metel deyò wè, pandan w fin metel deyò, bon nenpòt sak rive sou w wap wè. Wap wè ki bwa m chofe. Bon kote w ki tande a yon lòt cheve sa la blòd nou yo. An palan de sa, moun kap sèvi a kote l? Ah, pa gen byè pou ou monchè. Ey, apa m bay, apa m bay chèf la. Jeneral la, lap vini monchè, li genlè pase dèyè madanm li. E ou k fè sa, ou k fè m anreta. An palan bagay serye, si se cheve sa k nan tèt ou a k gen sans sa a la, ou mèt retire tenten sa a nan tèt ou wi. Ey. Al lave sa w pa konn lave a. M13, m wè w gen 2 ti piti ansanm avè w la. W ap ban m youn ladan yo, men m pa bezwen kèk koko a non. Kòman m pa konprann? Mwen menm ki la yon twalèt m ye? Ou te di m e lajan w bezwen, mwen menm e prestans wi m ka bay. E prestans m ka bay, mwen menm se. Gen 13 blok twalèt la. Ok, men ann frape byè nou ansanm non si n renmen. Mete sa nan 200 dola. 200 kisa? Me dwa 200 dola. 200 tout tout. Très non, an palan de sa cheri, ou konn janm lèd la e konsa kem lèd. Madanm ou fè anpil efò l toujou baka. Al gen yon volim djab sou li tankou rat pa kaka tou, m santi sa paske m teste l m pa jwenn li. Konnya Quincy pa menm vle wèm mesye, konnya pou vwazen an lage chay sa sou dom pou tèt Quincy, lèl vini map eseye pale avèl poul konprann, poul konprann konnya la, lèm tap pale avèl la se nan enterèl mwen te ye, konnya men papal lage chay la sou dom, m pa gen pwoblèm a sa. Mama, map wè. Oh, pou ke, pou pou Quincy komsi vini, pou poul vini poul soti m pa menm konnen. Kèt mesye, pwoblèm mwen gen m pa ka ouvè, m pa ka fout ouvè pòt la. Kote mennen m la, nan yon fèt, nan yon reyinyon mennen m la, tout moun sa yo. Oh! Bon, m te di w e nan ti fèt m ap vin ansanm avè w cheri, sa w fè la, ou seryez? Ann ale, fè kòmsi pa gen pyès moun la, ok? Non, non, chita. Kòman l te reyinyon, l pa konn Ayisyen, alò m baz ki la. A l pa konnen. Kòman l pa konnen? Avèk di w ap mache ak ti gou, w pa konnen ti gou ye. Yo fèmen dyòl ou nan men pou pa fè yo sispèk. Sa m di w a yo te konn. Ou menm, m ap fout ou kout koutè, ou konnen mwen m pa janm nan nan kyèl ti masisi papa. Kote w mennen m la, nan mitan moun sa yo m pral chita Madana? Èske m panse nan fèt m ap vin avè w? Ebyen, fèt kisa? Chita, ok, chita, mwen ti pale, ok? Ou pa fèt tankou, ou pa fèt tankou nou menm gang pou mennen m la Madana. Chita! Ok? Gade yon ti diri sanpay. Mwen ka chita avè w l ap vini, ok? Yon ti diri sanpay. Sa sifi pou ou? Oh! Wi? Sa sifi pou ou? Oh! Wi sa tout bagay sa. Oh oh. Alèz. Alèz ou pa wè se Pa bay fanm ap vin bat gason la non. Sa ti kalòt la ye. Pa bay fanm ap vin bat gason la. Ma, ma fou. Ma fout fou jodi a. Ok.